Ok, bonswa tout moun. Jodi an m pote yon gwo fòmasyon pou nou. E jan n ap gade la, sa se yon store, yon boutik an liy. Yon boutik an liy ke mwen kreye. N ap gade tout sa disponib sou boutik la. Mwen menm, m pral bay chak grenn jèn fòmasyon kijan pou yo ka ouvè pwòp biznis pa yo sou entènèt la. Jodi a m ap kòmanse kijan nou ka kreye pwòp boutik nou. M pral montre nou kijan nou ka kreye pwòp boutik nou, kijan nou ka ouvè pwòp boutik nou, kote ou ka vann pwodui w sou Amazon, ou vann sou eBay, ou vann sou Facebook, ou vann sou Instagram. M pral ba nou tout fòmasyon sa yo de A a Z. Oh, w ap gen pou w abòne avèk chanèl YouTube la epi pou swiv fòmasyon. Gade, sa se shop mwen ke m kreye. Sa se shop mwen ke m kreye. But, byen design, byen bèl. Bon, premye sa n ap gen pou n fè, shop la m kreye sou Shopify. Premye sa n ap gen pou n fè, nou prale pou nou kreye shop pa nou. Nou prale ouvè yon account Shopify. Mwen menm m gen yon account deja. E nou ale sou Shopify. Nou prale, nou al fè www.shopify.com. Ok, lè w prale, w pral fè Start Free Trial. Start Free Trial la, nòmalman Shopify se pa yon aplikasyon ki gratis. W ap gen devwa pou w itilize l pandan 7 jou gratis. E si w ap fè kòman, si w gen yon account deja, ou ka login, si w pa gen, ou ka fè Start Free Trial. Kòm mwen menm, m gen yon account deja, n ap fè Start Free Trial pou nou kòmanse. Start Free Trial. Ok. N ap tradui l an franse. La, yo mande w èske w fèk kòmanse vann sou Shopify oubyen èske w vann yon pwodui deja sou Shopify. Mwen menm, etan done mwen menm, mwen vann deja sou Shopify, men se pou nou m ap fè tutoriel la, n ap fè, mwen fèk kòmanse. Ok. La, w ap chwazi yon boutik an liy, èske w vle vann sou rezo sosyo? Nan la, ou ka di, èske w vle vann sou rezo sosyo? Wi, m vle vann sou rezo sosyo. Mache an liy. Mache an liy. Ou klike mache an liy. Mache an liy, se li ki pral pèmèt ou vann sou Google, sou Amazon, avèk lòt platfòm ankò. Èske ou gen boutik la kòmsi an pèsòn, kòmsi nan yon kay, nan yon bagay? Sa depan. Si w gen boutik la, si ou menm ou gen yon magazen, ou ka klike sa. Mwen m pa gen magazen kòmsi an pèsòn, m kite sa vid. Èske ou gen yon sit wèb oubyen yon blòg ki egziste deja? Si w gen yon blòg oubyen yon sit wèb, ou ka klike sa. Mwen m ap kite sa vid. N ap fè swivan. Yo mande w nan ki platfòm ou vle vann. W ap pran Facebook, w ap pran Pinterest, w ap pran Instagram, epi w ap pran TikTok, epi w ap pran bwat de resepsyon de Shopify, w ap chwazi sa, epi w fè swivan. Ok, sou kisa w ta renmen vann, kèl marketplace ou ta renmen vann? W ap pran eBay, w ap pran Amazon, w ap pran Google, w ap chwazi, w ap pran Steezy, epi w chwazi sa. Ok. Ou menm, èske se pwodui ou achte oubyen se pwodui ou fabrike? Sa depan de sa. Mwen menm, m ap pran sa, m ap pran fabrike, m ap pran pwodui de livraison dirèk. Epi, m fè swivan. Kounye a la, m pral chwazi yon non pou m bay magazen an. Pa egzanp, si m ap fè yon magazen sou, ki m te ka di sa? Ki m te ka di sa? Ok, si m ap fè yon magazen sou bote, m ka rele l Claudy Beauté. Claudy Beauté. Oh, eskize m, m itilize move klavye. Claudy Beauté. Ok. Nou fè swivan. Swa, èske, nan ki peyi w ap viv? Mwen menm m ap viv Etazini. M chwazi Etazini. Menm si se Kanada, si se Lafrans w ap viv, w ap chwazi peyi ke w ap viv la. Ok. ou ka konekte, èske ou gon ID sou Shopify? Ou ka konekte l avèk Facebook ou, ou ka konekte l avèk Google ou, ou ka konekte l avèk email ou. Mwen menm m gen youn deja, se sou iCloud m fè l, m ap fè kontinye avèk Apple. Ok. M pral mete, sa se li k parèt la, m fè suivant. Modpas mwen, m fè suivant. Fè kontinye, kounye a w pral voye yon kòd de konfimasyon pou mwen sou telefòn mwen. Ok, kòd la vini, m pral mete l. Ok, m mete l. Kounye a, nòmalman, boutik la kreye. Boutik la kreye la, rès etap yo, nou prale pou n design boutik la. Nou prale pou n design boutik la, epi nou prale pou n ajoute pwodui sou boutik la. E videyo a p ap twò long, m panse se la m ap kanpe. Sa se entèfas Shopify la. M panse se la m ap kanpe. E bon, avan m kanpe, m ta anvi montre nou yon ti bagay. La, pou kòmanse design boutik la, w ale nan online store. Lè w rive nan online store, se la w pral chwazi yon tèm, yon tèm ke ou vle itilize pou design boutik la. Mwen menm, m ap pran sa. Ok, e menm li menm k ap bagay la ankò, e menm tèm nan, nou prale nan customize. Lè nou rive nan customize la, se la nou pral design store a, se la nou pral fè tout bagay store a. Se la nou pral ajoute logo nan store a, nou pral fè tout sa nou gen pou nou fè. Bon, mwen menm, se la m ap kanpe premye pati an. Si w ta renmen jwenn tout rès pati yo, kote m ap design store a, kote m ap chache pwodui, kote m ap konekte l avèk Facebook, m ap konekte l avèk Instagram, men w ap gen pou devwa pou abòne avèk chanèl YouTube lan, epi pataje, like, kite yon kòmantè pou nou. E babay tout moun, n ap jwenn mwen nan yon lòt videyo.